madanm nan pa, yo te di m madanm nan rele, medam yo di m madanm nan rele Julie. E li menm li di m piga rele l madanm, rele l baby oubyen manmi. E non Julie sa? Li genlè pa vle konn, li genlè pa vle kite m konnen kòman l rele. Ban m eseye rele Julie m wè sa l ap di. Si medam yo te ban m manti. Julie! Oh! E, kiyès ki di w m rele Julie? Ou ka pale m kounya, kiyès ki di w m rele Julie? E, se medam yo ki te vin la. Yo di m konsa e Julie ou rele. Kòm ok madam, eskize si m, eskize si m rele w Julie, m pa t konn. Jis, m pa t, ok, sa pa enpòtan. Non ou te ban mwen an, baby oubyen manmi, se konsa m ap rele w. Dènye fwa w rele m Julie, ok? Granpa, men ou konnen yè sa w fè m nan, w rele m kòmsi yon moun m pa t konprann jan w te rele m nan. Ki atitid sa ye? Hein? Madam, m mande w eskiz. Sispann rele m madam. Han? Eskize baby. E wont m wont. E timid m timid lè m ap rele w baby, lè m ap rele w cheri a. E sa k fè m pa ka rele w konsa. E sa k fè? M plis abitye avèk madam nan, ou konprann sa m vle di w la? Men m di sispann rele m madam, ok? Enben, pa gen pwoblèm, nou, ja, m ap wè si m te ka abitye avèk baby, avèk cheri, avèk manmi an pito. Ban m di w yon bagay, ou konnen de jou an jou, e fanm ap vin ale ansanm avè w, ou konnen. Apa w ri? M pa konprann pwoblèm sa w ap di m la non. Yeah. De jou an jou kòmsi m santi m gon santiman k ap devlope pou ou. Lè w di santiman an cheri, yon pakèt bagay li ye. Yeah. Sa vle di m renmen w. Ou renmen m? Yeah. Ay mwen sa w ap ban mwen. Oh oh! Gade koze. Kon granmoun ki nonm wi. Ok, lè w vin la èske w wè m gen gason k ap rantre soti lakay mwen? Non, ou pa gen gason k ap rantre lakay ou se verite. Men. Ou ka gen moun ou pale sou telefòn ou, tou sa, bagay sa. Men m pa kwè e mwen menm ki ta pral gen chans pou m jwenn chans ke w renmen m, ou deklare m pou di ke w renmen m. Non, sensèman m renmen w ak tout kè m. Bon, kounya la m p ap rele w dopamine ankò. Kòman w pral rele m? M ap rele w baby, papi, sa m wè k ap fè m byen. Bagay yo anpil wi, nan fèt sa. Kòman bagay yo anpil la? Kòm si se kè w ki deside. Ou konprann sa m vle di w la, si se kè w ki deside. Men se kè m ki deside, men m pa ka annik di w konsa ke m renmen w, si e pa t kè m ki te deside. Hein? Antouka, n ap swiv sitiyasyon an. M ap jis lage m sou kont lanati pou lanati fè travay li. Kòman w ap lage w sou kont lanati pou lanati fè travay? E pa lanati ki di l renmen w, se mwen ki di l m renmen w. Wi, men se lanati k ap travay. Antouka, m gon sipriz pou ou. Yon sipriz? Yeah. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ap tann jou a, jou sipriz la. Men jodi a! Jodi a menm? Yeah. Yo, èske w konnen ti patnè ki ap travay anba a? Dopami? Kongo ki te fèk soti Ayiti a, monchè. Monchè, misye jwenn yon fanm ki pran l, menn. Ou konprann? Ala nèg gen chans, menn. Sa w di m la? Oh, oh, on Aprè la m wè misye ap pase mizè anba l, gentan jwenn yon moun pran l? Yo, yon bèl fanm, bèl fanm. Ou konn tande bèl fanm, baz? Bèl fanm, byen kanpe, big man ki pran misye. Frè. Se, ban m di w yon bagay, depi w wè nèg sa yo soti Ayiti konsa freo, ou menm ou konnen mizè yo vin pase, se, nèg yo pa senp konsa non frè m. Yo, ou chwe ti patnè ki gen ti bab la, yo, misye sanble yon baka yo, malfektè baz. Depi w wè sa, depi w wè, patnè m, depi w wè ti bab drese sa w te gentan wè kisa nèg la ye, men sa m di w la, se gen nèg ki gen chans anpil menn. Gade, gade dat m Sendomeng menn, m ap chèche, m ap chèche chans sa m pa ka jwenn li, epi men misye gentan jwenn li menn. Nèg sa nèg ki gen chans papa, nèg ki gen chans mesye. Epi, yo! Epi fanm sa! Fanm sa ankò, e mwen ki te konn ap bote bagay pou li, pot bagay pou li, epi m ap pale avèk fanm nan ankò pou m wè si fanm nan te ka ede m menn. E poutan, e ti malfektè sa k ap travay anba k rele Dopamine nan, e li menm manzè al pran wi menn. Patnè m, tout moun gen chans yo wi. Yo, non, non, a vle di, yo, misye vin isi, misye pa vin isi senp papa. Lè fini tout si jan pou ti bab misye, jan l trese a. E misye pa ka malfektè tou non papa. Ou pa t ka te woule ti chaplè sa nan bouda manzè? Non, non, non. Non. Ey, gade, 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 gade gwo chaplè nan kou. Ou pa t ka te woule l nan bouda l? Non, non. Te m di yon bagay byen. M pral li yon sòm nan bouda manzè. Mwen menm fòk mwen renmen avèk manzè kanmenm, big man. E ou se nan tou? M pral bat. Kounye a, ti bab malfektè sa ba w pase. Èske ou pa konn kote misye ye, malfektè a ye? Non, m pa konn, m pa konn kote l rete. Paske m te konnen l te dèyè a nan jaden an l t ap travay. Kounye a pil lòt nèg. Wi, ou konnen m bon, e pa kòmsi yon gwo gwo sipriz men m ba w sipriz pou l kanmenm. E m pa bezwen non madanm, m di konsa m ap tann jou a, m ap tann jou sipriz la. Men e pa e jodi a m di w sipriz la. Wi kòm ou te di m e jodi a. Lè fini tou wè, rad sa yo m gen pou m chanje yo sou ou, ou p ap konsa ankò. W ap jis yon lòt dopamin. Ok, ou wè ti sa yo mache, e jis rad prive, bagay sa yo mache pou ou. Ou wè lòt semèn nan, tout moun, si w te gen zanmi ou te konn ap travay pou yo, y ap vin rekonèt ou. E m ta renmen wè sa tou. M renmen w anpil bebe. Non, depi w di renmen, se ke m pa ka di w manti, depi kè w rive isi. Nèg yo Men ou di m yo pran li al ansanm avèk li kote m Pil lòt nèg yo ret dèyè a toujou ap travay toujou paske avwè m te pase dèyè m te wè nèg yo, m te tande nèg yo ap travay nan raje a toujou. Ou konprann sa m di w la? Baz, ba yo. La pa gen tout mwayen posib paske imajine w gade dat se yon vye wotè tè a la ou ta manzè ta pran yon vye woto monchè depi w vin nèg nèg yo pa senp tou patnè m. Monchè. Gade san pawòl mwen menm san koupe pawòl ou aprè m ap gade misye m pa vle di misye pawòl m pa vle di pawòl la pou misye pa manje m e lè m ap gade ti bab sa gade misye pran ti bab la l trese l fò ta di w konn yon pye djed ki nan tèt nèg la. Kounya ou gen pou jwenn manzè pran misye e pou lave veso sèlman l pran pou misye. Pou l al fè. Kisa w di m la? Lave veso, lave kilòt, lave depi se. Yow! E pou sa, pase m byen kwè, manzè pa gen mari. Men sa k fè w di sa, e paske ou renmen fanm nan ou pa, sa w di a ou pa konnen l. Èske w al lakay manzè deja? Ah monchè, ou gentan kòmanse, ou gentan kòmanse sòti pou fè moral mwen la. E pa fè moral, paske ou pa ka di. Si fanm nan vin pran nèg la nan jaden an, se ke li renmen, li renmen nèg li menn. Si nèg la di w gade a ti bab malfektè l la. Se pran l pran fanm nan. Si se nan mayi l pran fanm nan vre baz. E edel genlè ap ede misye papa, edel genlè ap ede. Lè fini tou misye gen chans tou. Misye gen chans. Nèg sa yo sot Ayiti papa. Yo pa sot Ayiti senp. Ou konn sa m di w nan tòg la. Wè. Antoulèka frè m, antoulèka chans tout nèg pa menm se Bondye ki pase nou pa konn pase ou pa te mache a nèg la ou pa konn kisa k anba pye nèg la. E de jan w ap gade ti bab nèg sa yo la frè m, pa swiv yo pou fè tankou yo frè m. Ou konnen mwen mwen envite w nan yon sipriz pou mwen Dopamine. Fò w pa ka kont yon moun ki renmen w. E pa kont m kont ou non madam. Ki vle di ou konn, eskize, e pa kont m kont ou non baby. Ki vle di ou konnen sitiyasyon lavi a ye. Jis m te vin isit, m gen yon kote m nan mal pase, jis kòm Bondye voye w sou wout mwen, la m gen dwa kòmanse fè w yon ti kal konfyans. Men ou konnen de pli zan pli bagay yo ap vin chanje, la m ka livre w kè m, pase tankou w di w renmen m, si w di w renmen m, m pa ka kite lanmou soufri pou mwen. Yeah. Ou konprann sa m vle di w la? M renmen w ak tout kè m bèbè. Pa gen pwoblèm, n ap swiv. Ou pa kwè m renmen w vre? M pa di m pa kwè non, men pi devan m pral wè si se verite. Kòman ke pi devan? Fason ke w pral viv avè m, fason ke w pral reyaji avèk mwen. M pa kòmanse viv avè w byen toujou la? Ou kòmanse viv avè m byen, men ou konnen gen de bagay ou poko fè, e ou gen dwa poko ka fè yo tou. Sa fè m di poko ka fè yo. Ou gen dwa ap gade ki jan de moun mwen ye. Non, m gentan renmen fason w. Ebyen, yon jou m ap livre kè m ba ou tou. Ok, anben ok, fèmen je w pou m montre w bagay. Pou m fèmen je m? Yeah. Oh. Ey! Kòman w antre anndan kay moun konsa ou menm? Sa k aprè la? Ou jis pa frape? Genlè kongo l ap bo la patwòn. Kòman menm kan m t ap bo kongo a jan w di l lan. Mwen m di w aprè jodi pa janm antre lakay mwen konsa ankò tande. Pa fè m sa. Non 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 pa fè m sa. Kay sa yo peye l oubyen mwen k peye l? Rete. Hein? Men koze. Madam, ou fè m wont madam. Mwen m di w kay sa e pa ou k peye l. E ou peye l pou mwen? Non, m pa peye l, se mwen fè m wont. M fè sa m vle la. Ou tande m fè sa m vle la. Pa fè m sa. Ou konprann menm, byen menm Sa k di l pa byen, pa fè m sa. Men koz. E ti sexy m te wè w t anba ansanm avèk li a bò nan Afrik lan, m pa m wè nou t ap byen pase anba. Pale m de ti fanm sa menm menn. Pase pale m de ti fanm sa. Yo renmen m amò baz, amò. Ou konn tande amò baz? Manzè renmen m amò baz. Yo mwen m soti, yo. M soti pou m bay vi m pou manzè baz. Tèlman m renmen l big man. Ban m di w yon senp ti pawòl. Fanm konn renmen nèg amò. Si w vle kwè m kwè m. Gade, sa k te pase m avan yè la a, sa lòt ti dam nan fè m la a patnè m. Jan mwen avè manzè te ye, ou panse l ta fè m sa? Kounye a w vin di m fanm li renmen m amò, e pa paske m ap ba w move konsèy pou w pa avè l non men. E sa m di w la. Men m pran yon egzanp sou sa lòt la te fè m nan. E sa m di w la. Mwen menm m pa gen dwa janm fè yo konfyans ankò. Lè m ansanm avè w m ap demontre ke m fè yo konfyans men kounye a non baz. Tout moun se m pa menm big man. Yo, mwen menm mwen menm mwen kwè nan tèt pa m. Manzè renmen m amò pase mwen m fè manzè fon sèman. Jire ke ou pap janm kite m. Menm devan Bondye cheri, ou mèt kwè nan pwomès. Ou kwè sa? Wi cheri. Ou kwè sa? Wi mwen pwomèt. Ou kwè sa? Ou mèt kwè nan mwen chouchou. Ok cheri. Tou dènyeman, mwen menm kenpòt gason te mèt al koze avèk manzè kounya. Konprann sa m di w la? Mwen menm pou mwen, se pa m nan p ap pase. Konprann? Pase, ou wè lè w renmen avèk yon fanm, se premyeman, premyeman, ou fè l kwè nan ou. Dezyèmman, ou bay fanm nan lanmou. Konprann? E twazyèmman, sa m kenbe l, m p ap ba ou sekrè sa. Konprann? Pase pi devan, ou pral jwenn yon lòt fanm, ou pral jwenn yon fanm. Ou pral ba l sekrè a la, yon lòt kadè la, kaka ap voye. Fanm nan kite m. E m tèlman renmen manzè menm. E si m jwenn tounen a manzè, m ap tounen ansanm avè l. Ban m di w bagay, w wè kay isi a la, se mwen k peye l, pa fè m sa. Èske m di w chita? Kay isi sa se mwen k peye l nannan. Foko sa mwen sa wè madanm. E m twouve w trè angran. Ou antre anndan lakay mwen, ou ouvri pòt mwen, ou pa frape, ou pa menm rele m nan telefòn, epi tou ou antre lakay mwen. Ban m pale avè w, ban m pale avè w. An on kongo sa m wè la, ou ranmase la. Sa pa regade w, sa pa regade w paske e mwen k peye la, e mwen k peye la, kay la e pou mwen li ye. Kote w te jwenn li? M pa konnen non, pa di w kote m te jwenn li. Premye jou w tande sa fèt, hein? Konbyen w gen lanmou avèl, mwen sa pa avèl, sa lanmou malpwòp, sa lanmou malpwòp. Men menm kan lanmou te avèl, sa pa regade w, sa pa m di w sa. E pa replike avè m nan nan. Ou tande? Pa replike avè m. Men, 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 machwè. Ou tande sa m di w la? Yes se nèg mwen li ye nan non, ou fache pou sa? Èske w fache? Hein? Tann dat m la, wè. Tann dat ou la. An sa vle di w te renmen m la non nan? Si m te renmen w? Hein? Ou fè machwè w si m te renmen w? Ban m di w yon bagay, wè si w pa vle, si w pa vle fè respè w, ou di mwen si lè w vin la ou frape, Sa m te gen avè w la, li koupe. M ka jwenn yon lòt moun. Kisa k koupe a? M pa konnen non. Ou pa konn avè m w ap travay? Ou pa wont pou w ap travay avè m epi tou bezwen m kòm fanm? Hein? M pa ka bezwen w kòm fanm? Ou pa ka bezwen m kòm fanm paske m mete w travay. Epi w ap pran anba raje pito. E nòmal, li p ap travay avè m. Non, li p ap travay avè m. M pa ka mari m. Ou pa t ap ka mari m nan nan. E vre? Wè, e dènye fwa. E dènye fwa pou fè m tenten sa ankò, tande. On m'a dit Congo del Diablo. Epi fè silans m pa bezwen nan pi pale On m'a dit Congo del Diablo. Ou ranmase yon bon raje kounye a li ki nèg ou. Wi e li nèg ou. Paske se li m renmen. Si m te renmen w m t ap gentan di w yes m renmen w. Gad machwè Congo a, gad machwè. Epi tou twòp pale anpil. M pa gen tout pawòl sa pou m pale avè w. Cheri m gon sipriz pou ou ok, kòm m te gentan di w sa deja. Sipriz pou ou? W ap gentan konnen. Jan w wè l la la e pa konsa l ap rete ok. Kongo sa menm, ou vin la pou bon menm? Wi m vin la pou bon. Epi tou m fin pale ansanm avè w, m pa bezwen nan pil pale ansanm avè w nan non ok. Banm sa nan machwè Kongo a, genlè w malfektè. Wi mwen malfektè. M pa kontan fè chwa sa. Cheri banm di w bagay, wè si l panse w mare m mare m pi di. Epi tou that's it m fini. Mezanmi fanm oh. Son Kongo sa m pran bab sa map wè map retire l mwen retire l mwen. Bon bagay. An pou vin la Kongo sa ou gentan pran ou gentan pran pou mwen. On fanm ap plenyen depi lontan pou on vye maldit Kongo vin pran l nan men m pa vre? Map montre w aksyon bon poze w map montre w aksyon Kongo. M pral ba w yon konsèy frè. Lajan pa fè moun. Ou konprann sa m di w la? Si w konnen w ap travay pou w okipe fanm, ou p ap janm fè yon bagay ki bon. Ou konprann sa m di w la? E an menm tan tou, wè fanm, premyeman, lè w lakay ou ansanm avè l, fòk ou bay dyalòg ansanm avè l. Wè lè w nan yon relasyon, si pa gen dyalòg, relasyon sa pa gen dwa ka mache byen. Premyèman, ou dwe sipoze pale avèk fanm nan. Dezyèmman, ou dwe sipoze karese l. Twazyèmman, ou dwe sipoze ankadre fanm sa tankou yon biblo. Ou konprann sa m di w lan? E menm jan tou, lè w pran yon ti mechèt, ou konprann sa m di w la? Menm jan lè w pran yon flè, wè tanzantan w ap vide dlo sou flè a, l ap ba w bèl ti flè nòmal. Lè w pa vide dlo sou li, kisa l fè? Monchè, li mouri. E menm jan an tou, lè w pa vide dlo sou fanm nan, tanzantan lè w pa benyen fanm nan avèk lanmou, yon lòt gason ka vin ba l lanmou, ya, ou pèdi fanm nan. Ban m di w ti bòy, wè, ou pa twò di m sa la, ou fè m santi yon bagay. Monchè, pa ban m manti, ban m verite. Èske manzè pale avè w? Pase sa ka rive, sa ou di an, pase gen anpil nan yo ki gen dwa pa fèt, epi m pa t panse sa t ap yon bagay, epi l vin yon bagay pou manzè. Jan m di w la, gen lè l jwenn avè w, l esplike w kèk ti pawòl de sa. Baby, m te di w m t ap achte yon telefòn nan, pa vre? A sou mwen la a! Ey! Lajan w ka achte l? E pa sa m pa ka pale avè w la non nan. Epi tou fè silans. M te di w m t ap achte telefòn ba ou. M achte sa pou ou, ok? An atandan. Ok? An atandan. Ya. M achte telefòn sa ba ou epi tou lòt mwa ankò m ap achte yon lòt pi gwo telefòn ba ou, ok? Bon, sa ye, sa m wè la, hein? Kòman sa w wè la? E pa fè m ba. M byen kontan wi madam. On bèl telefòn li ye wi. Yeah, sa poko anyen ditou. Gad on kongo konsa. Sa Domalik kongo a mèt wè telefòn li ba li. A pa l tou nèf madam? Wi, bon m di w on bagay m fè kache w di m a pa l tou nèf ankò. Ou serye? A pa l tou nèf madam. On Galaxy S9 m wè l make wi. Yeah. A pa l konn li. Kòman l pa konnen parèy ou li ye? Men mèsi madam. Depi lè m te vini madam, m pa janm pale avèk moun mwen Ayiti menm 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 menm. Nou m pral eseye pale avè yo. Ou gen nimewo yo? M gen nimewo yo nan tèt mwen Si se parèy mwen li ye? Yeah. Ou konn sa w ap fè mwen madam? E. Sa k genyen menm? Enben mwen m ap tou ale wi. Enben ok pa gen pwoblèm men n ale paske n ap toujou ankò menn men si w wè manzè menn ba yon ti konsèy menn paske m pa renmen manzè anpil wi frè. Pa gen pwoblèm frè m mwen m tou veye yon swa. Ya big. Ok ala Bondye pa tonbe nan wout la non. Ah monchè ou konnen monchè yon sòlda pa ka tonbe menn. Pa gen danje. M vire. Ya. Ahh misye di konsa oh fanm li kwè nan fanm nan paske pa gen lòt nèg ki ka bon nan fanm nan. Anben ok m pral montre l kiyès ki jènjan e m ap montre l kiyès ki Rodley an m ap montre l sa. Donk e boule m ap pran fanm nan nan men l. M ap bon si l pa ta pran l pran m pito al Ayiti pou li. M al nan mòn pou li mwen menm. Pa gen pwoblèm. M ap montre misye kiyès ki jènjan an. Ou konn sa w fè pou mwen madam silvouplè? W ap download wastap sou li pou mwen. WhatsApp, sa biwo. Ya m ap fè sa pou ou. W ap download wastap sou li pou mwen. Pou m ka pale avèk moun Ayiti yo. Ya m ap fè sa. Madam m kontan anpil wi. Sa poko anyen nan sa m pral fè pou ou. Ou t ap di ke ou renmen m genlè e pa manti vre non. Ya m te di w sa deja. An renmen w. Li renmen w. Men kay sa menm e pou ou li ye mwen pou m sou pale m kouche avèl sou ou la ou frekan twòp ou pèmèt ou pèmèt anpil wi. Fanm oh! An wap bon gogo Epi tou la pou kal kouche avèl pa vre? Ey ou konn sak pase ou twòp pale anpil deyò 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 ou pap soti deyò. Deyò nan nan! Deyò! Lè m bezwen w ma rele w. Deyò! Deyò, deyò, deyò! Deyò! Ap anmerde lespri moun. E kounya ou kòmanse pale men ou anvi pale pou boule ou pran kou. E kòmsi banm ti tchotcho a. Ou twò di twòp man. Ah monchè pa di di monchè, patnè nou ye. Si w tap jere m an patnè La a pa gen patnè big man. Non, m deja di w sa deja, m pa gen pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm avè w paske e mwen k renmen manzè baz. E mwen k renmen manzè menm konsyan tou m te fè manzè baz. Kòman w cho konsa? E mwen kap ba ou li frè. Oh oh, kòman m pa cho a? Bon si w wè Si pa gen kòb pa gen fanm. Mèt mouche ke pa gen kòb. Bon e mwen gen kontwòl fanm. Ou pa kolòn mwen vre? La pa gen kolòn. Ou twò di twòp. Ou twò di twòp. E la e la pou m pran kòb lanmou. Men. E lè w kòmanse pale, ou pral gen fanm. E men tann m ap pale, m ap ba w kondisyon. Men a kondisyon. Wè, ban m ouvè l byen pou w wè l, patnè m. Wè? An Ayiti, kòman yo di sa? M fatige a bagay sa. Ti gason sa vrèman enève m. Antanke yon moun k ap travay avèk yon moun, li pran priyorite sou mwen kòmsi li gen yon bagay ansanm avè m, epoutan. Ebyen, apa li di konsa li te renmen w. Li te renmen m! Li pa manke pa pèmèt. Mwen lè m te wè l avè w, mwen m panse m avè w li te ye. Non. Se chofè m ye, lè m bezwen sòti, mwen k achte moto a ba li, lè m bezwen sòti, pou l sòti ansanm avè m. Ah, ou k achte moto a pou li? Wi. Epi l antre avè w konsa? Wi. Misye pa respekte moun menm non. Kòman w te rele sa an Ayiti ankò? 500 goud. 500 goud? Wi. Men ou konnen m p ap ba w kòb la. Ah, bon, ou pa bezwen fanm. Wi. Ou pa bezwen fanm. An menm tan, m ap fè ti jwèt avè w. Ou pa ka vin di 500 goud yo rele sa an Ayiti? Wi, ban m non, ban m non. Ah, talè, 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 m ap pale. La, monchè. Ah, monchè, ou kòmanse fè kè m kontan. Wi, m ap di w sa pral. Sa rele 100 dola. Ah, m pa konnen, 500 goud. Pa e goud mwen wè li, pa gen ameriken. Ah, m te mande w konbyen 500 dola, konbyen 100 dola te, ou pa t ap di m. Bon, ou gen ti kòb la nan men w la, monchè. Yo, baz, ann pale verite. On babankou, sa. An kondisyon de pa patnè m. Babankou yo 500 goud yo. Ou gentan pran kòb mwen? Hein? Ou gentan pran kòb mwen, e pa vre? Wi. M nan jwèt avè w. Bon, m di w m pral ba w fanm nan, men sa w genyen la. Men gade, m souleve yon frè patnè m al chèche. Ann ale non. Ann ale non, ann ale non. M ap mete w kanpe yon kote men pou m ka ba w fanm nan. Wè m frè m ka, lè m rive l ap renmen m. Pou mwen l p ap renmen m. Gade kaka. M byen konsa baby, ou konnen oh men zanmi m nan ap rele m. Kiyès zanmi sa? Stacy. Alo baby. Kòman w ye la madanm? Anfòm wi e ou menm? Kote w ye la? Kote w ye la? Ah, on zanmi m, on senp zanmi. Enben ok cheri, m ap tann ou. Dakò. Ah, m pa fè manje. Dakò cheri. E de ki te vin la? Ah non, ti sa k pi wouj la. Jan m te sot ap pale avan yè. Ah, ou pa bezwen enkyè pou sa. Ou pa bezwen enkyè pou sa. Kiyès sa? M te di w m t ap rive sou ou. Ah! Ey, apa m pa janm wè w menm, sa k pase? Gade li, kòman w fè vin gwo konsa, vire m wè w. Pitit ya lage ke sou atè. Ou bèl w ap mete ke sou yo, m pa renmen sa non, nan kay ou, tout on bra depi nan tèt ou. Ou pap janm chanje. Chita. Chita la. Kòman w ye la, mesye? Oh, m te konn fè konesans deja. M pa t di w m te vin avan yè? Ou te vin avan, ou pa t ka rele m nan telefòn, ou pa t konnen m t al travay? M pa t konnen, m konnen w toujou la. M pa konnen m pa t ap jwenn ou nan lè sa a. Depi jou m pa t rele w pou m te fè w fè konesans avè l. M konnen w ta pral fè konesans. Di m non. M vrèman sezi. E, apa w pa t janm al travay la ou menm? Ou kite travay la? Son lòt m ap chèche la. Sa vle di travay sa gentan pa bon pou ou ankò? Yo pa vle, men ou konnen m renmen anpil lajan. On ti kras kòb m ap touche, sa p ap itil anyen. Ok, ban m fè w fè konesans. Dopami, Stacy, Stacy Dopami. Anchante. Kòm m te wè w deja avan e. E m tande w fè yon dezòd la, m pa renmen l non. Ki dezòd de la sè? M tande w, ou menm avèk Cindy nou pale rèd avèl. Non, nou pa pale rèd avèl non. Ou konn Cindy yon ti tèktèk li ye. Mwen ou konnen m, ou konnen m depi lontan. M dirèk men m pa tèktèk menm jan a Cindy. Kounya sa pou ti manje a? M pa kontan anyen, m di w kite manje mwen kot manje a. M pa fè manje, m leve la wi menm. M te jis ap pale avèk Dopami. Gwo jodi dimanch ou pa fè manje. Bon gen moun lakay ou. Pita m al achte yon bagay bay Dopami. Kyèt! Talè, talè. Wè, m wè fanm nan menm. Kisa m te di w? M pa t di w konsa m pral dèyè fanm nan pot pou ou? Kòm mwen ap mache sèlman, wi, kè m cho, baz, kè m cho. Non, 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 non. Pale a manzè byen, li pa jwe m, paske ou gentan konnen sa k te pase ansanm avèk mwen, sa k te pase nan manzè deja, baz. Pale avè l byen pou l pa jwe m. Kisa m te di w? M di w m pral pot fanm nan pot ba w. Ebyen la m pral wè si w gason vre. Pa gen pwoblèm, m pral pot fanm nan ba w. Tann, pa pale, m pral pot fanm nan ba w. Kèt, si misye te ka fè m tounen a manzè menm. Ta bèl, kòm li di m l al chèche misye. M ap tann li vini. Mwen kè cho menm, paske fanm nan ka joure m. Paske sa k te pase m avè l deja menm. Kè m cho, li ka joure m. Bèl manman. Oh, sa k gen la? Oh, kòman w ye la? Anfòm. Hein? Eh, patnè m nan t ap mande pou ou. Ki patnè? Patnè m nan. Ah, Rodelin. Wi, Rodelin ki t ap mande pou ou. Ah, e sa pou l fè? Ah, li bezwen pou l fè yon ti pale ansanm avè w. Ou konnen, misye renmen w anpil tout sa. L ap pale m de ou. E pale l ap pale m de ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men an menm tan tou, ou konnen. Kòm se ou menm, m p ap fè w wont, ann ale. Ah, ben, ann ale. M p ap pale a misye tou non. Oh, oh, fòk ou pale ansanm avè l pou kanpe pou fè yon ti pale ansanm avè l. Enben si w pa kanpe pou pale avè l. Kòmsi la, a pa depi w tande de Rodelin, kounya la w ap fè. Di m ou bèl wi, sa k pase? Mennaj ou sou kè w? Ki bò sa? M gon ti ti tonton nan men m la m ap jere sa. Hum! Ou pa bezwen di m. Mwen m poze toujou sè m. M wè yon moun m renmen men m jis poze toujou. Kiyès sa? Ah! Trè byento. M konnen depi lontan ou toujou renmen banm ti, fò banm ti tèt an wi. Pou kounya non. Pou kounya m pap ka wè zen. Fò banm zen. Non, pou kounya. An palan de sa, aprè m vin la, m vin la avanyè, mesye sa, m tande l ap rele w m tande l ap rele baby manmi. Ah! Se jis si pou moun, ou konnen m pa tèlman renmen pou moun konn non m. M jis di l rele m baby manmi. Ah. M pa fin renmen mo manmi an non. M fache. Bon, ou pa menm poze m kesyon kote m jwenn avè l. Sa m ta pral di w, kote w jwenn avè l? Ah, yon long istwa. Yon lòt lè, m ap esplike w istwa sa. Ebyen ok sè m, kòm ou pa vle ban m verite a, m ap tann. Ah, bon m di w yon long istwa, m gen pou m esplike w trè byento. Ok? Men m kontan wè w wi. Men an fanmi oubyen? Pèsonèl. M di w m ap esplike w istwa la. Poukisa w pa ka tann? Ou twò cho ma belle? Oh, m bezwen konnen sè. Oh oh, ou serye? Oh oh. Ou pap dòmi mesye? Enben, si w gen dòmi. Anben al dòmi. Ou pa fè manje ba li kòm sa vle di m Li gentan manje maten an. Ou konn sa. Ou mèt antre wi. Mèt al dòmi cheri. Ya, mèt ale. Lè fini met bagay nan pye w tande dopamine ok. Wi bebe. Dakò cheri. N ap wè talè ok. Wi bebe. Dakò cheri. M konnen w rayi m la. Enben, ban m di bagay, m gen pou m ale. Banm chita la pitit pou ban nou. 11è. Bon, kòman w fè konsa? Mwen depi w tande vwa misye w ap fè teyat. Ah baz, men fanm nan papa. Men madanm ou papa. Ah mwen menm. Cheri, m pa nan cheri avè w ka di mwen sa bon sa nan cheri m te avè w. Mwen m deplase mwen. Mwen m deplase, m deplase. M pa di w pa di cheri. Oh, mwen mèt ale menn, mwen pa la madanm mwen, m mèt di madanm mwen. Madanm ou? Papa. Madanm ou? Wi cheri, jodi a m deside pou w tounen ansanm avèk mwen cheri. Paske m pa di w m pa bezwen w. M di w m pa bezwen w, m pa renmen avè w. Silvouplè cheri, silvouplè. Non, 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 Arisyen. Gadon zen. Genlè w bliye tout bèl ti moman nou te konn ap pase cheri. Bèl ti moman? Ou wè bagay sa egziste ankò? E pou sa, e pou sa, e pou sa zanmi m nan. Nan ki bebe m te avè w non? Non! Ou pa konn lè m di non. Oh mesye, bagay sa gen a reflechi. Kisa m fè manzè pou manzè gentan pa vle wè m konsa menm? E m bezwen tounen avè l. M bezwen tounen a madanm mwen paske m renmen madanm mwen. E fòk mwen tounen ansanm avèk li. Oh! Monchè, m p ap ba tèt mwen pwoblèm ankò. M konn sa pou m fè pou li. Depi l pa vle tounen ansanm avèk mwen, mwen m ap pran l kant menm an jan l a vle. Konnen yo pa konnen, nèg nan mòn wi. M ap fout mouton mouchwa sou li. E m ap pran l, m ap pran l nèt. M p ap janm ba tèt mwen pwoblèm pou li ankò. Bliye sa. Pitit, antouka m ap gentan di w sa k pase, ok? Ou pa vle di m? Ah, m ap gentan di w. Antoulèka, ou konnen jodi dimanch m nan lari. E pase m t ap pase wi sè m pa rete non, paske aprè m vin la m pa jwenn ou. Ebyen ok, m ok, yon lòt lè m ap fè manje. M konn w renmen ti bwa m ap kite pou ou, ok? Avè m pase dèyè Sendy lakay li aprè l te vin la m pa wè l. Ah, tifi sa m pa janm Pa janm p ap mache non pitit. Ou konnen l konn ret nan kay? M ale madanm. Ebyen ok. M byen kontan wè w, ok? Ok cheri, dakò. Timoun sa yo bay pwoblèm. Yo bezwen konn tout bagay k ap pase nan kay la. Sa k fè w rayi misye konsa menm? Sa k di w rayi misye konsa? Ah, m pa pale m de misye tande pitit. Sa w konn? Misye lè m te ansanm avè l, pede pran fanm sou mwen, epitou pa ban m lajan, e m bezwen kòb pou mwen achte Aksèn pou mwen okipe tèt mwen, li pa ka ban mwen. M oblije kite l, m pa vle wè misye la non mwen. Mwen m pa konn poukisa w di. Jan misye ap pale m de ou, tout sa l ap esplike m, men kijan l renmen w, tout sa. Yo, misye fin rive yon ka l fou wi. Li pa fou, boul pa pran lari. Boul pa pran lari. Oh. Mwen menm jan m ye la mwen menm, e patnè m li ye, mwen m egrèt pou li. Misye dwe pran lari deja. Paske. Lè fini ankò, anvan l di w sa, fò l eksplike w byen, di l èske l te konn ban m kòb, èske li te konn, èske l pa t konn twonpe m. Kote fanm li te konn twonpe m yo, fè l twonpe m, kounya la, lè l kite m nan, kounya l ka wè m bon. Monchè, m ale tande, m p ap rete paske de misye w ap pale, mwen menm m pa vle moun gate san m de misye, avèk misye, tande, m ale. Enben ok. M pa rete, dakò. Ya. Sye? Patnè m nan pèdi fanm nan vre? Ah, misye ap fou nèt. Antoulèka, m pa ka di anyen pou li. Kòm lavi se konsa li ye, m pa pale. Gade kòm se tifi sa li pap janm chanje, li pran moun nan lari, li konnen m pa konn zen an, m pi konn zen an pase l. Li pran moun nan lari, li met lakay li kòmsi antanke de mari l, kounye a l ap di w moun pran zen pou l ban mwen pa vle ban m zen. M pa renmen tifi sa, e sa k fè m pa renmen tifi sa poutèt sa, li manti depi lontan. Mwen m ap fè wout mwen tande.